M pa ka pa sèvi mistik vre. Wi, m pa ka pa sèvi mistik. Ey, wi pitit gason m. Ey, gason mwen. Ki jan w fè kite malfra sa yo met men sou ou? Se pandan m ap sot lekòl la, pandan m ap vin lakay la, kounya la, yo rankontre avè m nan wout la, yo tou kenbe m. Koute TT, se pandan ke m rive lakay la la, lè m mande pou ou yo di m ou poko antre, lè m gade m wè l fè lè sa a, m di kanmenm, m ap oblije kite w dòmi nan men nèg yo. Demen si Dye ve, fòk mwen, a midi fò m ateri la wi. Depi yè m pa benyen kò m ap grate. Lè a manke depase m wi pitit gason m. An, depi yè w pa Hey! E dòmi met nan je yo la pou m antre la wi. A nèg sa, mechan sa, gwo kòl zam nan men yo, kote m te kapab? Mezanmi wo, gade ti mwen, pitit mwen, yo mare l, yo mare pye w podyab wo. Yo te fè e pa yon chenn yo te chenn ou pitit gason m. Yo te chenn ou la m pa t ap ka fè way. Vini, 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 vini. Leve, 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 leve. Leve, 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 leve. Nan, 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 nan. Monte sou do, monte sou do. Monte sou do. Nan non 21 nasyon dragon chinwa. Oh! Kote nèg baz mwen te la? M ap vin la mesye, m ap chache nèg baz mwen yo, nèg baz mwen yo la mesye, m ap chache nèg baz mwen yo, m pa wè yo. Oh! Bon! Men radòt, men radòt, men radòt mesye la m vin la, men nèg gade mesye, gade. Men pè Mafik gade. Bon, nèg yo fin kidnape pitit pè Mafik, bon, men pitit pè Mafik la, bon. Men m pa wè ni pè, m pa wè ni Mafik, bon. Bon, kisa yo di m fè la mesye? Kisa yo di m fè la? Nan ka sa, kisa m pral di? M pa jwenn ni nan nèg yo menm, kounya menm vin la mwen menm, fè m ap monte desann la, vin depanse, oh oh, depanse kòb, gade sa m pot pou nèg yo, men mwen m pa wè yo nan nèg yo, bon, sa m pral fè la? Hein, kisa yo di m fè la mezanmi, kisa nou di m fè la? Ede m non mezanmi, ede m. Bon m vin avèk 2 lòt sòlda la, kounya m vin ansanm avè yo pou y ap vin gade tout mouvman m ap fè, bon m pa wè menm youn nan nèg yo. Bon kounya mwen menm, kisa yo di m fè la? Kisa yo di m fè la? Men youn nan nèg yo, m vin nan baz, men mwen m pa wè youn nan nèg yo, kounya m depanse depanse pakèt lajan, m pa ka jwenn youn nan nèg yo menm. Nan vye bagay yo al fè m pa wè kisa m pral fè la avèk nèg yo. Kòm mwen menm m poko ka di anyen tou, yo gen dwa sonje nèg mwen yo baz. Yo gen dwa sonje baz tou, yo gen dwa sonje baz avèk nèg yo, men m pa mal kote m fè, m ap chache m wè si kòm m konnen tou, si m pa kwaze avèk yo. Avan lè m ap men pa pou yo twòp mwen nan men mwen men depi avan lè m ap fonksyone pou kò m men bagay sa yo men. Kite misye la, misye pati men depi lè sa m pa janm wè l men pa pou yo twòp mwen men. Yo men, sa k gen la men? Oh, sa k ap fèt frè? Yo men, polis manke arete m anlè a men. Bò lari a men. Oh, polis manke kenbe m papa. A monchè men. Depi avan w ap blo m wi men. A monchè men, e pa fòt mwen men. M ta jere yon lòt dil pou yon lòt dil pou lòt bòs lan men. M pa ta ka blo, m pa ta ka blo bòs lan. Yo, jwe kot piti a men. A piti a te nan baz anlè a men, sa n ap fè? Yo men, fò n al gade men, fò n al gade frè. Nou pral gade pou n wè si l pa. Ann ale papa. Ann al gade papa. Fò pa pran pa gentan pran piti a tande frè. Yo fè rapid tande men. A monchè, shit men. Shit men! Oh! La li te kot piti a tonton. Yo frè kot piti a. Kot piti a. Sa vle di a ou trèt mwen la frè. Ou trèt mwen la. Sa vle di mwen nèk soti m fon 2 3 jou deyò non wè nèk fè wè l piti a. Sa vle di nou on premye fwa nou pran pè malfektè l ale sou nou. Kounya nou pran piti a ou kite l ale. Ah depi avan yè frèm pap baw manti men depi avan yè m nan di la fòk ou mwen pa konprann men ou te ka wè pou depi avan yè m nan di la fòk kounya la jodi a la pou matrèt ou ah monchè chet men nou banm pwoblèm Yo frè wap banm piti a tande papa wap banm piti a m di w frè wap banm piti a frè wap banm piti a sa vle di nou pran pè malfektè w kite l ale epi nou pran piti a w kite l ale ankò. Wap banm piti a mwen menm, wap banm piti a. Mwen wap banm piti a jwe. Wap fucking banm piti a, pa ka nèg vire, mal fon dil, ou fucking fè yo leve piti a menn. Nou pran premye pè. Kòman te ka wè sa mwen di w pou m nan baz avan? A monchè nou dwe wè, m plek ou frè. Piti a ye men piti a bagay men depi avan men. Yo frè m pa tande sa, tande frè. Fè toutou, e sa fè toutou. Nou pran pè a, nou pran pè a, nou pran pè a nou mete l la. Pa vre? M'en nèg fon ti vire, nou fin pran piti a nou 2, m'en nèg fon ti vire, ou fè wè l ve piti a. Ah, e pa de kesyon sa bòs la. Kòman sa fè fèt? Depi avan yè bòs la m nan deal ansanm avè w. Ou al regle nan deal ou la ou kite m pou kò m. Bon wè m resi m pran tout chay yo sou do m la. M te gentan pale avè w, m te gentan pale avè w, m te gentan di w konsa m pap la, m gon bòs la rele m pral fon travay pou li. M te gentan pale avè w, m te mete w alèz. Kote w pa ta ka jere pou kont ou an la? Ou kite wè l ve piti an? Ah, bòs la la met piti a chita. Genlè kèk kou, kèk kout kòb ou jwenn wi. Ah, e de kesyon sa monchè. Ah monchè men mwen m gen. Yo frè wap banm piti a jwe. Ah, mwen la piti a jwe. E pou nou rele bòs la. Ban m rele bòs la. Kiyès? Bòs la m ap rele. Ah, rele bòs la. Alo. Wi, bòs la. Wi. M ap tann ou nan baz la kounya. Ateri sou mwen kounya m ap tann ou menn. Gon derespektan k fèt nan baz la kounya. Kounya m ap tann ou bòs la. Paske gon derespektan fèt m pa ka konprann. Wi m ap tann ou kounya. Pa gen cho, pa gen cho. Pa gen pwoblèm. Ok, n ap ale. Talè n ap ale. Vin rapid wi menn. M ap tann ou. Pa gen cho. Yo, bòs la nan wout la, l ap vini frè m. M ap tann bòs la la. Mwen fò tout bagay regle jodi an la. Fò tout bagay regle. M pa dakò depi avè m ap batay m resevwa yon piti kafou m kite l ale. M pa ka al yon kote menn. Ou sipoze, m sipoze fout ou kèk kalòt isi bòs. Ah ok men bòs la, yo bòs la. Gon derespektan k fèt la men bòs la, m pa okouran de derespektan sa k fèt la non. Sa k gen la menm? On piti nou fin pran. Nou fin pran a nou de. Misye kite w elve piti a. Nou fin pran pè a yon premye fwa misye kite w elve piti a. E mesye, sa n ap di la? An teyat n ap ban mwen la sinon bon pawòl n ap ban mwen la? Misye, m kite misye, m kite misye nan baz la. M kite misye nan baz la, l vini l kite w elve piti a. Li kite w elve piti a nan baz la. Nou fin pran pè a. Pa gen kesyon de, pa gen kesyon de sa mesye. Pase m ba nou jere yon bagay pou mwen, m konnen m ba si m ba nou jere. Nou gentan pran pè a deja, kounya menm kote a menm nou nan ansanm avèk pè a. Kounya nou vin di m pè a depase, nou pran pitit li, kounya menm m pa jwenn menm ni pitit, ni pè, ni pitit. Sa nou vle di m la mesye? Misye, misye k ap bay yo paske mwen menm m sòti m al jere yon bagay pou yon bòs. M te gentan pale a misye, m di konsa, Talè, ou te rele m, èske ou te rele m ou te di m ou ta deplase? Ou pa rele m, ou pa di m w ap deplase. Talè, men mwen menm, men mwen menm tou kòm la, m ap vèse kòb mwen avèk nou, m pa pran kòb pou anyen pou nou. Tout kòb, sòm kòb nou mande m pran l ba nou kounya nou menm nou fin. Bòs la, misye, e misye m te gentan pale a misye. M te gentan pale a misye, m di l konsa, telefòn mwen gen pwoblèm, pou l rele w. M pral jere yon bagay lavil, m ap vini. M di misye konsa pou l rele w. Si w wè misye pa t gentan rele w, esplike w, m p ap la jou a. M kwè misye ap rele w paske m te gentan di l pou l rele w. Men mesye nou pa serye non mesye. M te gentan di misye pou l rele w. E misye k ap bay piti a kòb la, fè misye bay piti a. Ou menm avèk misye, si m pa nou jere yon bagay pou mwen, tout kòb k ap depanse yo, ou menm k ap, ou tout kòb, ou rele m konsi, ou rele m konsa, ou rele m konsa. Misye trèt li ye. Misye trèt li ye. E trèt misye ye. Son trèt li ye. M pa ka kite misye. Kòman, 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 kòman. Talè, talè, talè. Kite misye ap jere yon bagay pou mwen. Nou kite, m kite misye ap jere yon bagay. L ap fin jere bagay la. Misye kite ou elve piti a sou li. E kòmsi e dòmi. M p ap tande pawòl. E kòmsi e kòmsi yo met dòmi nan misye. Ou menm, m p ap janm ka fonksyone avè w. M gentan pa fonksyone avè w. Ou menm, e fèt li ye. Ou fè bagay pou m fizye w la frè. E fèt misye ye. Ou jere yon bagay pou mwen, ou pa menm jere bagay la kounya. Tande. Yo, avan m ale, fò m fout ou, fò m fout ou, fò m fout ou, kaka. Tande. M pa fonksyone avè w ankò tande frè. Shit man. Kisa w aji sou mwen la mesye? Kòmsi kòman m ta di bagay sa mesye? M konn sa m pral fè. M pral eseye rele bòs la la pou m konnen. Pase m pa ba nèg li al sou mwen non papa, m son nèg papa. Jan li ye a m ap fè l konsa tou. Lè ka pa gen pwoblèm bagay m ap jere sa tou. M pral kot bòs la m ba w. Kèt menn, sa fè vre m pa ka nan afa fanm wi menn. Gade dat on fanm banm on poto la menn. Sa fè m pral bezwen on timoun 13 an la ki pou grandi nan menm. Se bòs mwen ye, m kòmanse gen kòb menn. Anyen wout pa bwa non. Konsa l ye, on bagay konsa l ye. Kèt. Gade bagay la ye la. Fè sa mesye. Gade ap pale de bann mesye lè kale m la. 3 zèdtan cheri. Wi. Antouka, sans sa la. Pa nèg yo pa banm baz sa menm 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 mesye. Kèt. Bagay cho non la. Jere bagay mwen yo sans sa. Bon, m al poze m sou eskalye a dèyè a paske jan m wè a la. Jan m wè a la. M pap genlè fanm nan pap vini. Si l vini la rele m. Oh. Oh, oh. Sa w bay la men la frè? A gen la frè. M pran lanmou men e pa respè m ba ou non frè. Wi, kòman sa, kòman sa? Kòman chyen anraje fè kite w rantre la? Ah, bon sa w gentan konnen tout bagay frè sa fò m esplike w menn. M gentan konn tout, ki tout bagay m konnen? M te anlè avè nou? Ah, ou pa t anlè avè nou vrèman vre, m konprann. M fè erè m pa t rele w men antoulèka ban m di w bagay bòs la. Sa w ap di m? Sa w konnen k pase m nan baz la la papa? Nèg yo, men, k ap ban m dezòd nan baz la, men, nèg yo tèlman maltrete m anlè sa la, bagay sa yo, men. Kote m ye a la, m pa alèz ankò la nan baz sa, men. A nou di m la. M fon baz m mete w anlè a, nou ap fè dil dèyè do m, se tande m tande nou te kidnape pè malfektè, se tande m tande nou kidnape pitit li, tout bagay sa yo, se nan bouch moun m ap tande yo. Men m vrèman pa konprann jan n ap reyaji a la. Bon men kounye a w ap di m konsa w pa alèz nan baz, ou pa dis, ou pa dat. Sa sa vle di? Ki sans sa w ap esplike m nan la genyen? Bon sa pou m byen di w, nèg yo avan yo konnen te gon dil ki te fèt nan baz anlè a. Mèt baz anlè a. Patnè a wi. Sa k te kreye l? Baz mwen pou mwen, m kreye baz mwen. Kounye a, m mete w, ou al pran yon lòt ti avade met ansanm avèk ou. Kounye a la, pandan nou fin, ou pran l met ansanm avèk ou, nou pa janm ban m yon bon randman. Nou pa janm pote yon goud ban mwen. Bon sa pou m byen di w bòs la. Ou konnen bagay yo mouvan yo tèt yo cho, nèg yo ap mete ekip bagay radòt sesi sela bòs la eskize si m di sa konsa. Nèg yo arete mete tèt mwen cho menn, ya voye m al fè yon dil a nèg yo menn, sa k pase m fin kidnape yon patnè. Bagay sa yo menn, m fin kidnape yon patnè menn. Eskize bòs la m ap fè dezòd nan baz la wi. M fin kidnape yon patnè menn, a yon patnè menn, misye kite m nan baz la pou kò m bagay sa yo menn, misye pati l kite m, e mwen fè dil la pou kò m. Kounye a nèg a rive vin sove, kounye a yo di yo lage chay sou do m. Nèg yo pa te maltrete m maltrete m anlè a la bòs la menn. M pa alèz menm anlè a menn. Sa k pase kòmsi m pa t janm fè fòmasyon pou nou ditou. Ki jan fè pou n fin anlve yon moun pou l gen pouvwa pou l pou kòmsi an nèk rete l disparèt sou nou, nou kòmsi nou pa gen kontwòl li. Bon sa si m pa di w sa e manti. Ou fè bèl enfòmasyon avè nou, pale avè nou kijan bagay sa, men sa pa t vin nan plan m non. Ou konnen pou kò m, misyon yo anpil pou kò m. Tout pakou ki w ap depase nenpòt baz ki gen plizyè sòlda ladan men antanke pou kò m men. Paske m gen bagay sou mwen, m gen po sou mwen ki fè gen de seri de bagay ki pa rive m men. Ou gitan konnen, sòlda yo pèdi batay, bò sa m vle ranfò, m vle nan baz ou, mwen fè jan an men. Adios, Haitiano el diablo, mucho, mucho, oh, mesye, nou anraje. Bon, sa m ap di w dènye ti bagay, pou w ap gade pou wè depi avè m ap batay, se ann seye bò sa. Depi avè m ap batay pou nèg yo anlè a, nèg yo pa ban m respè ditou non bòs la. Menm lè m poko janm ta vle jan pou m ta pale. Baz anlè a m ap kraze l wi. Depi avè m ap mennen yon plan batay pou nèg yo menn. Depi avè m seye mesye m gen nenpòt konbyen jou m nan lari m deja pa ka bay menn. Ou pa tande? Ah pou nou gon moun, pou nou gon moun nou anlve pou ap fè konbyen jou nan lari. Kòman kote w kite moun sa? Kòman l fonksyone? Lè nou pran moun nan mesye, ban m di nou, lè nou anlve yon moun, se pa yon chyen nou pran non. Nou manke degas pou moun anpil wi. Lè nou leve yon moun, nou sipoze toujou bay moun nan manje. Nou sipoze toujou ba l dlo pou l benyen nòmalman. Se kòmsi moun nan nan prizon l ye wi. Kounye a nou menm, lè nou anlve yon moun, kòman w esplike, èske zòrèy ou tande byen sa w di a menn? A bon sa pou m vle di w, tout sa w di m yo, m gentan konprann yo, bòs la. Men se sa m ap Misye ap di m bagay pou m kraze do pye l menn. A wè sa. Lè nou leve yon moun, m pa toujou fè fòmasyon pou nou. Lè nou leve yon moun, sa vle di kisa? Lè nèg pran n nou lage l nan kwen. Nou mare l, nou lage l nan kwen, se yon bèt li ye. Se pa li k pou ba nou kòb pou n fonksyone. Antoulèka bòs la m pa gen pwoblèm avè w. M gentan mèt do nan anba pandan m nan moman la. Monchè w ap pale pa, don't touch me man. Bòs la eskize papa, eskize. M gentan konnen m vin kote w la, sa w ap fè mwen. Pale avè m papa pou m konn sa w ap fè mwen. Di m non. I can do nothing for you man, ok? I can do anything for you. So sorry for you man. Because now I'm joking man. So sorry for you. Ban m pran kou la non papa. Oh. M tou pran wi. Tou pran. Paske se frekansite sa menm. Tèlman nou pa fè devwa nou. E frekansite sa. Ou pa byen ban mwen non papa, m ap jere tèt ou. Bòs la dènye frison, m pa gen pwoblèm a sa. E papa m ou ye la. Sa w konn nèg yo di m la bòs la? Yo di konsa baz anlè a, yo vle pou yo detwi ni ou menm ni mwen menm nan baz la. E sa fè wè m oblije kite baz la. M vle vin kote w pou w ban m enfòmasyon sa pou m fè si m ap tounen an do m pa konnen pale avè m konsa pou m konn sa m ap fè. Sa se kisa zòrèy mwen ban m la? Misye parèt anlè a pa debouskile bouskile m li di wa ni ou menm ni mwen menm la elimine nou tout. Ki misye k parèt la? Lòt patnè ki te nan baz anlè a. M pa konn kiyès ou te bay dirije nan baz la e misye ki parèt li di m sa. Piga e ti avadè k te vin fè derespektan la ansanm avè m. Misye yon ti jan kout. Li kout. Li toujou a yon kagoul bagay nan tèt. Ou wè kiyès li? Misye di l ap tou elimine ni mwen menm ni ou menm nan baz la wi. Misye te deja vin la li fè derespektan ansanm avè m la deja. Bòs la, m prè pou m revanje bòs la. Misye tèlman maltrete m la, m p ap ba w manti bòs la. Ou fin pale frè m, ou fin pale m pral sèvi a misye. Misye konn bèt la frajil mesye. Mwen menm wi. Wi sa misye di nan baz la frè. Maskreti k ap pouse lakay ou. M di m pral pote, m pral kot bòs la, m pral pote l plent. Li vin la li di m. Si m al pote plent la, elimine ni mwen menm ni ou menm nan baz la bòs la. M pral fè yon kòmand la pou m met bagay nan men. An e sa nèg yo di la? Wi sa misye di m anlè a la bòs la. Sof ke m pa gen pyès pwoblèm. M deja gen pè malfektè nan do m, m pa pè maji. E bra gita nago a cheri, dyab sa soti depi an Afrik. Monchè m pa kache di w patnè, nou pral met bagay sou yo. An e sa e deklarasyon sa yo bay. E sa misye di m anlè a la bòs la. Ou menm sof ke sa m ka di w. Lè m ba w misyon yo, bat pou w ka respekte misyon yo, Clean a la garaj. Ah, pa gen pwoblèm kounya, bòs la, pa gen lechwa non, bòs la. Ebyen, so, ki pa chalè, man. So, ou mèt dezèlte, w a ban m brimadi aprè midi, man. Pa gen cho non, man. Ebyen, pa gen pwoblèm non, bòs la. Ah, m pa, poukisa w ap pede ban m lanmen konsa? M pa vyann, man, m pa fanm. Antoulèka, bòs la, pa gen pwoblèm, bòs la. Jwe pye w, papa, jwe pye w. Shit, man. Wè, jwe pye w. Yeah. Oh, praise the Lord.